Yo, se pa chak fwa genyen, donk, ka sa yo, se pa, yo pa menm, sa pa menm nan imajinasyon moun yo. Sa pa menm monte nan imajinasyon yo pou yo ta leve yon lè, ou tande parleman li pa la. Oubyen youn nan pouvwa pa la, alòske ou pa genyen yon gwo katastwòf natirèl ki pase kote tout moun yo, yo mouri an menm tan. Ou pa gen sa ki pase. Donk, pa gen yon katastwòf natirèl ki pase, ki pote ale donk, diferan pèsonalite ki te konstitiye, donk, pouvwa, pèsonèl pouvwa. Il y a pas ça en Haïti. Donk, dans de lòt peyi ki tou pre nou la, e de peyi anpil fwa nou pran kòm modèl, donk, bagay sa pa menm monte nan imajinasyon moun yo. Moun yo pa menm kapab imajine yon bagay konsa ta kapab rive. Alòske an Ayiti, se de tanzantan, de tanzantan, ou genyen fenomèn sa ki pwodui. De tanzantan ke w genyen li, e moun yo, yo toujou pran menm wout la pou solisyone li. Jis òganize de eleksyon. E li, donk 5 an p ap pase, donk pou nou genyen menm bagay la. Vwala, erezman, e pwofesè Augustin, donk li apèn ap rejwenn nou la an estidyo, paske la, tip dechanj sa yo, nou kwè ke jounen jodi a, donk se yo menm ki pou fèt olye pou ke Ebyen, ti bouton ki leve a, se li menm nou poze, se li menm nou pran pou pwoblèm nan, alòske yon moun pa t menm bezwen fè de grandes études pou konprann ke ti bouton an, se pa li k pwoblèm nan. E pi fenomèn yo, donk nou gen tandans pou nou, pou ke se yo menm nou pran kòm veritab pwoblèm yo, e n ap pèdi tan, n ap gaspiye denèji. Mentnan, èske nik òganize eleksyon a chak fwa ki pral mennen nou a menm pwoblèm nan, èske se pi bon mannyè pou nou rezoud li? E kijan pou nou ta adrese li pou nou pa retounen nan menm bagay la? Epi tou, il y a une question fondamentale. Èske diferan ripti sa yo, yo pa tradui yon pwoblèm avèk rejim politik a jewometri varyab ki pran nesans nan konstitisyon 29 mas 1987 la, epi genyen l'effondrement de l'État? Donk, c'est tout un phénomène, paske Leta efondre, efondre nan plizyè, lè w ap pran istwa peyi a, a plizyè repriz, donk w ap viv yon sitiyasyon d'effondrement de l'État. Donk, kiyès ki ban nou lòd? Èske se efondreman ki ban nou rupture répétée de ordre démocratique la, oubyen se l'inverse? Kiyès ki pou ta adrese avan? Èske se efondreman pou n adrese avan, oubyen se rupture de ordre démocratique la, donk, ki pou ta adrese? Epi relèvman Leta. Si Leta efondre, donk, pou adrese pwoblèm nan, se nan pèspektiv, ebyen, pou remete Leta kanpe, kòman sa kapab fèt? Ebyen, pwofesè Augustin, donk, kite m resalye ou. Mèsi pou dilijans lan e m ap eskize mwen oprè de tout oditè ak oditris emisyon Kafou yo. Alò, Jonas, pèmèt mwen prezante w eskiz mwen, e prezante eskiz a operatè, a tout staff radyo a e tout oditè, oditris k ap koute emisyon sa un peu partout nan planèt la e an Ayiti an patikilye. E sa montre w tou aleya lavi an Ayiti. Ou wè mwen avèk ou nou fè premyè kominikasyon depi 2 zè, 1 è 45. M nan wout la, ou wè kilè m rive la. Gon blokis, m fè dè detou, m vin menm debouche, Bwavèna m soti wi. Ou wè m debouche pa mache Petyonvil la, m rantre dèyè do Sen Jan Bosko a, pase pa 64 vin epi m rive la. Se pou montre w ke n ap viv nan yon milye make pa la vulnérabilité, la précarité. E yonn nan pwoblèm pou nou byen sezi, pou nou byen konprann, tout moun, tout klas sosyal yo enplike de prè e de lwen nan dinamik vilnerabilite sa a. Vilnerabilite an se sans ke, deja, 12 janvye 2010, tranbleman de tè la, gen siyal ki vin jwenn nou. Nou te asiste veritableman a lamò fizik de Leta. Tout enstitisyon etatik yo, don le Palè Nasyonal, le Palè Lejislatif, le Palè Administratif, DGI, tout enstans yo, Legliz Katolik, tout efondre fizikman. E akote de sèt efondreman fizik, te genyen Leta, pandan yon sèten tan, te sispann fonksyone kòm Leta. Sètadi sèvis oprè de la kominote, sèvis oprè de la popilasyon. Se ONG yo ki te vin nan plas Leta, e tout dega ou konnen yo, anpil pèt, lajan CIRH la ou pa janm jwenn li jiskaprezan, ou pa konn sa l devni, eksetera, eksetera, eksetera. Donk, depi 12 janvye, se ke elit ayisyèn nan pa tire leson de leksperyans, du vécu collectif. Paske 12 janvye sa k pase? Non sèlman tranbleman de tè, 300 000 mò, 1 200 000 deplase entèn, prè de 35 milya de defisi, de pèt finansyè divès, e dè milye d'andikape, dè moun ki pa p janm ka remèt debou, pa timoun san papa, timoun san manman, e se peyi sa w gen la. Donk, efondreman Leta a, li reyèl. Li reyèl. Li reyèl paske Leta pa prezan oprè de popilasyon an pou l bay sèvis de baz minimòm. E pami sèvis de baz minimòm yo, an nou site kèk, bay yon ti sante plizoumwen, bay yon ti sekirite. Pèmèt ke Leta a, pa rapò a sa fonksyon regalyèn de l'exercice du monopole de la violence légitime, de la violence légitime, pa la répression cruelle et aveugle k ap fèt la, pou pèmèt lòd repibliken, lòd sosyal etabli, Leta pa prezan oprè de popilasyon. Pwoblèm dlo, pwoblèm manje. Gade jodi a la, yon ti marmit diri, konbyen l ap vann? Donk, Leta efondre. Men sa k Donk, gen de espas Leta se kouri l ap kouri pou bandi. Se kouri l kouri. Bon, gade pa egzanp, dènyèman, nan menm semèn sa a, bandi yo bay moun k ap travay nan palè jistis anba a inèdtan. Tout moun bwaze, yo egzekite lòd bandi a. Alò ke nou gen yon enstitisyon yo rele lapolis ki la, ou ta dwe rele an ranfò pou pa bay. Donk se la faillite de l'État. Se pa ou k anvi di l, se pa mwen k anvi di l, se yon konsta. Se yon dyagnostik brital reyalite enpoze a nou. Men mieux, mieux, la tragédie haïtienne aujourd'hui, c'est que la société elle-même s'est effondrée. Gen de sosyete kote, menm si Leta pa egziste, men sitwayen yo, atravè de rezo miltip dòganizasyon, gen kapasite yo menm, nan yon fòm de solidarite danba, nan yon fòm doto òganizasyon, dotokonstriksyon de la mikwodimansyon pou ale vè la makwodimansyon, yo pèmèt yo reponn a dè bezwen kolèktif e patisipe a vi nasyonal la. E la nou wè se sosyete a ki efondre. A tou lè nivo sitwayen yo mouri. Se vre nou t ap asiste a soulèvman popilè. Pèp la te montre kòlè l. Li poko fin montre kòlè non, men li te montre kòlè l. Men sosyete a li menm li pa ranmase batay popilè la. An reyalite, e se sa k pwoblèm nan, se ke sosyete a, lafanmi efondre, lekòl efondre, inivèsite efondre. Sètadi ke, nan dinamik sa a, Leta vin rantre nan pwosesis de dekonstriksyon, dezatikilasyon, dezagregasyon, dekonpozisyon. E nan peryòd sa a, mentnan, gen dè aktè egzojèn a Leta k andeyò Leta ki entèvni, d'où les bandits. E lè n ap pale de bandi, fò n fè yon pil, pil, pil atansyon. Ou wè jan ensekirite a vale teren la, li gon mèt. Li gon planifikasyon sofistike ladan. Li gon mèt, wi. Sa w wè k ap fèt la yo, se yon bagay ki byen fèt, ki byen planifye. Kiyès ki mèt li? Èske se yon mèt o sengilye oubyen se yon mèt o pliryèl? Monchè, gon risk nou pa dwe pran pou n di yon mèt. Antouka, l gen mèt. Ok. Li gen mèt, e ou wè bandi yo vale tout teren kounye a la, yo rive Boudon, yo rive, e gen moun ki ka panse yo, paske yo rete dans les hauteurs de Turgeau, dans les hauteurs de Pétion-Ville, dans les hauteurs de ailleurs, ici et là. Yo an sekirite. Pèsonn pa an sekirite. Paske vilnerabilite a konsène nou tout. Li konsène malere. Li konsène moun ki gen lajan. Li konsène gran nèg. Li konsène moun pòv. Se vre, se pèp la ki, o depa, y ap tiye. Men tanzantan, w tande yon eleman enpòtan nan klas mwayèn nan tonbe. Tanzantan, tanzantan. Se paske jisteman, nan lekti ki fèt pa aktè, m te rele yo aktè santripèt ki ap fonksyone andeyò Leta a. Aktè sa yo, yo wè ke Leta a gon vid nòmatif, gon vid enstitisyonèl, gon vid an tèm de lotorite de Leta, enpi yo vale teren. E se nan sa w ye la. Donk, lè w te pale m de konjonkti a, nou t ap tante fè l nan telefòn nan, se ke w gon yon konjonkti make pa la désolation, marquée par le grand désespoir national, marquée par la honte aussi, marquée aussi par la colère populaire, l'impuissance du peuple de se prendre en main, de chercher par lui-même et pour lui-même des solutions à ses problèmes. E konjonkti sa a, blan li menm, li fofile kò l tou. Li di w ban m kalandriye eleksyon. M ap tann kalandriye eleksyon nan men w. Kòmsi se te eleksyon se pwoblèm ou. Kòmsi pwoblèm fondamantal la kounye a se nan eleksyon. Eleksyon pou kwa? Pou fè kwa? Pou n al repwodui menm vye leta k dekonpoze a, pou n al repwodui menm depite, menm senatè sa yo, menm majistra sa yo, pou vil yo kontinye efondre. Donk sa vle di kisa? gon refleksyon de baz pou Ayisyen fè. E refleksyon sa m fè l nan mikwo la plizyè fwa. Se ke lè w tande blan jan yo pale, yo di w ban m eleksyon kounye a la, ban m kalandriye, ban m dat, yo pa menm di w chita pou n gade modalite, ban m dat. Sa montre w ke finalman, se pawòl la k t ap di a anba tab la, se vre, pèsonn pa sou bò w. Blan an pa sou bò w. Blan an ap mete w nan lòbèy. Men avan nou gade retour à l'ordre démocratique, ou di ke lekti ou de konjonkti a, li menm ke sa l te ye il y a un mois de cela. Wi. Or, pwofesè Augustin, genyen kanmenm yon evolisyon, menm si se yon relativ evolisyon dan dòn politik la. Anviwon un mois de cela, ou te genyen yon parleman ki te fonksyonèl pa rapò ak kantite depite ki te ladan li e kantite senatè. Or, jounen jodi a, ou pa gen sa. Anviwon un mois de cela, pa bliye mouvman lòk la. Or, depi yon sèten tan, gon kalm ki retounen nan peyi a. Mentnan, kisa ki eksplike, malgre, pa egzanp, de reyalite sa yo ki diferan de sa ke yo te ye avan, donk, analiz ou, yo rete menm? Du point de vue de la macrosociologie, pou m esplike tèm nan pou oditè k ap konprann, paske nou vle bay la gon valè pedagojik, nou nan yon refleksyon global, sosyetal. Du point de vue de la macrosociologie, de l'analyse de la société dans sa globalité, lekti a pa chanje. Li menm. Sistèm nan bout. E se paske l bout menm ki fè w ap jwenn tout bagay sa yo. Sistèm nan rive nan limit istorik li, li pa ka al pi lwen. E nou di l deja nan mikwo la, lefètke sistèm nan pa ka al pi lwen, li vin ap dekonpoze, l ap dekonstwi, e nan pwosesis dekonstriksyon an, gon seri fenomèn w ap gade isi e la ke w pa t konn wè lè w te timoun, lè w te adolesan, lè w te jèn, w ap viv yo jodi a la. Sa se ekspresyon la pli tanjib, la pli konkrèt de yon sistèm sosyal ki pa gen misyon sosyal istorik li ankò e k ap dekonpoze, k ap dekonstwi, k ap dezagreje. Mentnan, du point de vue de l'analyse conjoncturelle, wi, m dakò avèk ou. Gon evolisyon. Se yon peyi ki kalm, se yon peyi, men se yon peyi ki lòk, mon frè. Paske te m di w, youn nan pwoblèm ki make nou jodi a, peyi a kraze nan sèvo n. Nou se yon bann moun fucked up. Elit la se yon elit fucked up ki pa ka panse, ki pa ka reflechi. Sètadi ke kalm ou wè la se yon kalm trè relatif, se yon kalm trè aparan. Paske bagay la bloke yon kote. Okontrè, sitiyasyon se vre, ou genyen kriz ki ne de la position du président de la République par rapport au parlement ke l di l kadik, par rapport au tiers Sénat, men sa se des luttes pour le pouvoir ki pa efase anyen, kriz sistemik, kriz sosyetal ke n ladan an, kriz sistèm nan. Sa vle di ke, jisteman, dekonpozisyon Leta a, li make pa yon kriz enstitisyonèl agrave. Dekonpozisyon Leta a make pa akwasman dè inegalite. Se sa l make. Sètadi ke jodi a la, kriz, lit pou pouvwa ke Prezidan Jovenel Moïse panse ke li menm, li sèl mèt abò. Mèt abò ki kote? Kote w prale? Pou fè kisa? Kote rezilta a? Kote w ap mennen? Donk, s on bato an peril. S on bato ivre, sètadi nou sou lanmè n ap voge o gré dè vlo, o gré dè flo. Donk, la ou pa menm ka pale de lòdre demokratik. Paske lè w pale de lòd demokratik, ou itilize ekspresyon an plizyè fwa, se moman an tou pou n kesyone modèl demokratik nou ladan an. Paske kriz sistèm nan, li siyifi tou kriz modèl demokrasi reprezantativ sa a, aloksidantal sa yo ban nou an. Non sèlman nou pa t pare pou li, pa gen kòb pou li, Leta pa prepare l, elit k ap dirije peyi a se yon elit predatris, se piye li vin piye, li pa vin fè Leta, li pa vin fè sosyete. Donk, ou vin genyen yon cumul de pwoblèm e de kontradiksyon. Kontradiksyon segondè yo vin pran plas ak kontradiksyon prensipal yo, men toujours est-il, sa w ap konstate, ou wè ke aktè k ap òganize kontradiksyon, notamman Leblanc, ou wè l toujou ap avanse. Li di w sitiyasyon an bon, bay kalandriye elektoral, li toujou ap avanse nan pwojè pa l. Paske se la pou konprann pwoblèm nan, pou moun yo sitiye lit la. Donk, si m rezime pou ou, du point de vue de la situation nationale, Ayiti se yon peyi pou ki refè tèt li paske sistèm nan, li rive nan limit li, li pa ka al pi lwen, li bout. Mentnan, piske l bout, m pa ranplase l, ou pa ranplase l, sa k ap pase? Se ke li nan yon faz de dekonstriksyon, dekonpozisyon. E kisa k ap pase? Kote aktè yo ki te nan sistèm? Aktè yo ap aji. Aktè ekonomik yo ap aji. Aktè ki kenbe kòripsyon kòm levye pou yo aji, y ap aji. Aktè ki kanpe bòdmè a, k ap fè prebann nan bòdmè a, k ap fè kontrebann nan, ap aji. Bandi tou ki gen zam nan ap aji. Paske Leta de pli zan pli prezan, de mwen zan mwen prezan, Leta de mwen zan mwen e de pli zan pli absan oprè de popilasyon an, e aktè sa yo ki te dan lonb, ou wè yo vin emèje o gran jou. E sa se kontradiksyon segondè yo ki vin prensipal, an pou vin dekouvri, an, se pwoblèm nan sa. Se pa pwoblèm palman, se pa pwoblèm eleksyon ou te gen vre. Ou konprann? Donk, se sa n ap eseye fè oditè yo konprann. Nan pwoblèm eleksyon, nou ka òganize yon eleksyon la demen maten, menm lòbèy yo, menm pwoblèm yo. Ou gen yon pwoblèm don sosyete, yon sistèm ki jenere lesklizyon masiv de la popilasyon, ki akwatre lè inegalité, inegalite ant letre e iletre, ant vil e kanpay, ant moun rich e moun pòv. Inegalite sa yo tèlman akwat, se ke sosyete a jodi a vin yon sosyete diyal, polarize. Jodi a gen moun rich, moun pòv, moun anwo, moun anba. Ò, jisteman, fò gen yon sosyete denklizyon kote tout moun gen plas yo. Paske menm sosyete amerikèn nan, si m fè yon analoji, yon konparezon, Lèzetazini se yon gwo peyi. C'est le poumon de l'économie capitaliste mondialisée. Men fò w dakò avè m, sistèm nan, menm si li chita nan men gran nèg, men menm ti djòb netwaye jaden an, yo kite l pou pòv yo tou. Yo jwenn yon kichòy. Menm kesyon netwaye estad, jete fatra nan poubèl, pote lèt nan. Isi yo pa kite anyen pou pèp la menm. Ya di ke nèg yo pran tout bagay. Jodi a menm lekòl la vin san sans, paske yon lekòl ki pa gen kenn finalite, ki pa genyen, sètadi an tèm de efikasite entèn, ekstèn, yon lekòl ki pa itil peyi a, ni pèp la anyen, ni jenès la. Jèn yo fin gen diplòm, yo di ke yo pa vo anyen. Donk, ou vin gen yon sistèm ki devalorize moun yo, ki kreye sa w rele lamò sosyal. Lamò sosyal, menm si w ap fè efò la, ou kanpe la, ou pa anyen. E se sa n ap pale la nou menm. Se sa k pwoblèm nan. Mentnan ou fin gen yon prezidan, Jovenel Moïse. Yon prezidan ki, de mon point de vue, pa konprann anyen nan dinamik sosyal la. Se pa li sèl prezidan ki pa konprann anyen. Plen prezidan ki pa t fè syans sosyal, ki pa t fè sosyoloji, ki pa t fè ekonomi, men kanmenm ki gen de konseye, de moun ki ede l, ki akonpaye l, ki vin pase dan listwa kòm de moun ki bay. On nèg kwè Lula se pa yon, Lula se yon eridi, Lula tout moun ki konnen. Se pa tout moun ki fè gwo etid akademik, men Lula remèt ou des performances extraordinaires. 70 milyon de Brezilyen sont sortis de la pauvreté. Misye mete ekonomi brezilyèn la a yon nivo. Misye fè devlòpman. Donk, ou gen prezidan Jovenel ki rantre vin defann pozisyon patizan l, klan l, zanmi l, ki pa gen yon rega sistèm, ki pa gen rega sur la nation, ki pa gen yon rega sur les quêtes nationales, ki pa gen yon rega sur la littérature politique nationale, le droit des peuples à se gouverner d'eux-mêmes, le droit à l'autodétermination, ki pa gen yon rega sur la quête démocratique véritable du peuple haïtien, le désir de vivre en paix, le besoin de travailler, ki pa gen yon rega sou bagay sa. Misye vini l ap deplase dè pyon, dè pyon, dè pyon, men lè w vin gade, pyon yo ale nan yon sèl direksyon. Se se mentni o pouvwa, kenbe pouvwa a e satisfè klan pa l. E lwen d'aider le système à se refaire pou ba l yon fonksyonalite, li agrave, li presipite sistèm nan nan dinamik dekonstriksyon an. E wè relasyon l ak palman an, li pa t menm gen kapasite pou l fè dè konpwomi itil pou te ba bagay la yon fonksyonalite. Ou wè relasyon ak palman an montre w ke li pa gen yon lèkti de les lieux de la contradiction pou nou avanse. Men si yon lòt moun ta di w, se petèt paske nos parlementaires étaient trop intransigeants, intransigeants, sa w t ap reponn? M pa t ap di ni palmantè yo. Se palman la, 50yèm lejislati a, li pa fè onè a pèp ayisyen. An nou onèt. Yo pa fè onè a pèp ayisyen an. Li pa Non, nan sans ke ou di prezidan Jovenel Moïse, li pa t ka menm degaje dè konpwomi itil. E de moun te di se petèt ke palmantè yo ki te twò entranzijan nan demann pa yo, nan lojik pou satisfè enterè pa yo, e j'en passe. Wi, men, Jonas, an nou enb e onèt. Ki moun ki te gen majorite nan palman an? Se pati prezidan an, PHTK, ak alye l, Boukliye, e KID. Se yo ki majoritè nan palman an. Yo majoritè nan chanm depite, yo majoritè nan sena a. Ou wè lè yo t ap jete seyans, se yon bagay ekspeditif kèlke zè. Sètadi ke prezidan an fò l te jwenn dè mekanis pou l dyaloge a mesye yo pou te bagay. Men an reyalite, se ke mòd depite sa yo, mòd senatè sa yo, yo pa sousye yo de enterè nasyonal la. Se de bagay pèsonèl nèg yo t ap defann ki fè ke popilasyon an pa retwouve l nan palman sa a. Mentnan, pozisyon nou nou menm, mwen menm, odela de lanaliz, pozisyon mwen menm, se pa ke m ap defann palman sa a non. Li pa defandab. Li pa defandab paske li pa kite yon eritaj lejislatif, yon eritaj pou nou ranfòse nou striktirèlman de demokrasi. Li pa kite yon eritaj tou an tèm de kontwòl, kontwòl de l'action gouvernementale. Li pa kite eritaj sa. Sa n ap diskite la, se ke le président s'est arrogé le droit de tout prendre pour lui, de se considérer comme seul maître à bord, alors que nou tout ap pral nan yon presipis, e de sa n ap pale. Donk, mwen menm gen de palmantè ki travay ansanm avè m dans le camp de l'opposition, nèg yo di w yo pa gen pwoblèm mete manda yo an je. E yo di l nan radyo, men nan yon pèspektiv de tranzisyon de ripti, de tranzisyon refondatris, kote tout moun, tout eli yo ap rebat kat la pou n al refè yon peyi pou nou de lenteryè, an fonksyon de nos besoins. Donk, an bout liy, pou n di w ke, kòm nou t ap analize sou sistèm nan, ou vin rive nan yon kafou, se ke sa ki la a, li vin pa itil peyi anyen. Leta pa prezan, e se sa n t ap pale w. Trajedi a ke sosyete a li menm, li aksepte yon seri de bagay ou pa ta sipoze l aksepte. Dan dè peyi tankou le Brezil, le Chili, LalJeri, le Liban ou ayè, moun yo pa t ap aksepte yo. Enben, ou wè nou, n aksepte yo. Gade kijan moun ap mouri, sosyete a fèmen je l. An reyalite, nan kisa n ye? Nou nan yon sosyete avèg. Elit la avèg, li pa wè. Li miè, li pa pale. Li sou, li pa tande. Ou mèt kriye anmwe, ou di men bandi ap vin tiye w. Moun yo p ap gade w. E pwosesis sa a antrene nou tout vè le précipice inévitable. Sa k make nou pa rapò a lòt pèp yo, se ke nou tout wè n ap pral nan falèz la, e n ap prale san yo pa pouse nou, lantman, men sirman nou pral nan falèz la. Revenons à la rupture de l'ordre démocratique pendant 30 dernières années sa yo, se des ruptures successives. Mais la grande préoccupation, c'est toujours kòman pou nou retounen nan òd demokratik la. Pwofesè Antoine Augustin, selon ou menm, ces ruptures successives de l'ordre démocratique, kisa k ban nou yo? Ok. An nou gade lòd demokratik lan li menm pou pèmèt oditè yo konprann. Ou di mwen sa ke m ta ka mande w, lè w di lòd demokratik, nan lespri pa w kòm jounalis, kòm analis, kisa w wè? Pou m gen garanti ke nou pa depaman, menm si nou depaman, se de kontradiksyon, men nou ka presize sa w antann pa lòd demokratik. Bon, konstitisyon an, m ap pale de lòd demokratik konstitisyonèl. Ok, dakò. De konstitisyonèl. Sètadi, e kòman konstitisyon 87 la notaman òganize lasosyete. Se pa notaman, non, li menm, piske se sou ejid li menm nou ye la. Wi, men fò w admèt ke lè w gen de konstitisyon, wi, gen bagay la, ou gen konstitisyon amande a, ke yo te fè a la cloche de bois, plis ou gen 87 la tou. Gen yonn k an fransè ki pa janm amande, m kwè se kreyòl la. Èske w konprann? Donk, ann nou gade. Konstitisyon 1987 la prezante yon chema de Leta et de la gouvernance sociale, de la gouvernance territoriale. O depa, nan vizyon moun ki t ap fè konstitisyon, yo te vle ke, pa rapò a l'héritage de la dictature des Duvalier, fò te gen des mécanismes institutionnels et institués ke n mete an plas pou òganize la participation sociale et communautaire. Se sa k fè l vin pale w de l'organisation des collectivités territoriales, la dynamique des délégués de ville, la place des collectivités territoriales dans la striktirasyon de Leta, Konsèy Elektoral Pèmanan, etsetera, etsetera. Nou pa bezwen rete ladan, nou pa gen anpil tan. Mentnan, ripti w ap pale a, li kòmanse de la. Paske Leta, moun k ap dirije Leta a, yo frennen mekanis sa yo. Yo pa janm mete an aplikasyon diferan atik yo. M pa gen l nan men m, m pa t konn si w t ap poze m kesyon an, ki fè m pa ba w yo, atik 1, atik 10, atik 20, pou oditè yo ka sezi sa n ap pale. Plis, ou genyen dinamik lòd demokratik la te make pa dè eleksyon regilyè e peryodik, kote gen eli ki al reprezante pèp la nan diferant enstans de pouvwa yo, le parlement, les parlements locaux, rejyono e nasyonal. Nan palman nasyonal la ki gen depite senatè, donk fòk gen eleksyon regilyè pou ki fèt pou yo. E Konstitisyon 87 la te òganize bagay sa a. E fò n te mete kanpe Konsèy Elektoral Pèmanan. Konstitisyon 87 la te prevwa sa, ke nou pa janm fèt. Youn nan premye bagay ki make sa w rele ripti a, ripti vle di pou oditè k ap tande nou, yon fòm de cassure nan pwosesis la, li pa lineyè. Sètadi ke w konnen w ap soti lendi, madi, mèkredi, ou w soti lendi an pou w tonbe vandredi. Se yon ripti, se yon cassure, men kounye a, Jonas ap mande kòman nou ka esplike sa, èske n ka tounen? Donk, pwosesis sa a make pa yon mal andemik. Si m rele mal andemik, sètadi bagay la alarasin, depi koudeta kont Jean Bertrand Aristide an 87 la, apre eleksyon 90 yo, koudeta ki fèt 30 septanm 91 la, se te deja premis de la fin de l'ordre démocratique. Paske eleksyon prezidan Jean Bertrand Aristide, se te premyè fòm de eleksyon demokratik e popilè, kote pèp la, e kote tout klas sosyal yo, laboujwazi, klas mwayèn, klas popilè, vin rantre ladan, e gon fren ki pote, depi lè sa a, ou nan yon pwosesis bankal ki pa janm ka rete, ou gen de gouvènman siksesif k ap pase ki pa janm rete, ou gen oligachi a ki pa janm bay yon souf, paske m ap atire atansyon w, Jonas, m ap atire atansyon oditè k ap tande nou yo, pa rapò o boujwazi de Lamerik Latin, de la Karayib, la boujwazi ayisyèn, se la boujwazi la pli retrograd, la pli reyaksyonè, ki pa menm dakò fè eleksyon regilyè kote pèp la kapab. Li pa dakò sa. Li pa dakò. Sètadi ke gen yon peyi, menm la Repiblik Dominikèn, nou te ka di ki franchi yon etap de, ou te ka rele demokrasi boujwaz. Se te sa k t alamòd ann Amerik Latin, dan la Karayib. Men nou menm, boujwazi ayisyèn nan, li pa nan menm lans sa avèk ou. Tout afè l, tout jesyon l, fò l fè koudeta. Mentnan gen koudeta vizib kote w wè l, gen koudeta dan lonm kote l mete moun dè paravan. E se pa pa aksidan non, yo te finanse kanpay mesye Jovenel Moïse. Paske yo panse lè yo finanse l, y a pral dirije nan plas misye. Y a pral dirije nan plas li. Paske sèt boujwazi, lefèt ke l pa nasyonal, se yon boujwazi egzojèn, se yon boujwazi comprador du bord de mer. Se fè kòb la la, voye l sere nan bank, anrichi l, fè kapitalizasyon, fè akimilasyon di kapital, e ki pa envèsti dan la syans, ledikasyon, la teknoloji, le devlòpman, le pwogrè sosyal, pou n ale vè endistriyalizasyon peyi a, lefèt ke l pa sa, se ke li menm, tout mekanis kontwòl Leta nan men l. Boujwazi pa nou an pa menm ka dakò dè eleksyon regilyè fèt, kote ke jout elektoral yo kreye sa w rele yon ekilib, yon kontinwite dan lòd demokratik. Donk, ou vin nan yon pwosesis, se ke tout tan se kasi, tout tan se eleksyon double. Et on l'a vu, on le voit aujourd'hui avec Jovenel Moïse, on l'a vu avec Michel Martelly, on l'a vu avec René Préval. Byen si, byen si, byen si. René Préval fè 10 an. Misye di w naje pou sòti, li pa manyen anyen, li transmèt tout pouvwa a bay boujwazi a. Oke? Tout afè yo nan men yo. An tèm de eleksyon ki pa òganize pou pèmèt renouvèlman pèsonèl parleman e ces trois grands piliers du système politique pèmèt ke yo toujou la e donk pou kontinwite òd demokratik la, jan m te di l lan. Se sa. Kontinwite lòd demokratik la mande w tou fò gen ekilib antre lè pouvwa e fonksyonalite dè pouvwa. Ekilib antre lè pouvwa, sa di pouvwa lejislatif la fò l otonòm, ekilib, li ka jwe wòl kontwòl li. Pouvwa lejislatif la, pouvwa jidisyè a genyen tout travay de reyòganizasyon sipèstrikti jiridik Leta a, fè lajistis la fonksyonèl, aplike lalwa, lite kont lenpinite, lakoripsyon e ot, ou wè sa k pase, e le pouvwa egzekitif ki se yon pouvwa ki ale nan mekanis prezidan an, nan men prezidan. Brèf, ou vin rive gen yon teleskopaj antre lè pouvwa. Pouvwa egzekitif la te kopte pouvwa lejislatif la, li pran depite yo, li mete a sèvis li, pou ap fè, pa ke li renmen sa non, men li te bezwen fonksyone, li, bagay la vin kraze nan men w la jodi a. E ke w gen yon leta kraze, lè ou di kraze a, se menm kraze ki te menm jan kwè 12 janvye, fizikman. Ou gen yon leta kraze nan mekanis enstitisyonèl li, li pa gen fonksyonalite, e finalman, li vin pa ka jere anyen pou pèp la. Li pa ka ba pèp la manje. Gouvènans Jovenel Moïse la se yon dezas ekonomik e sosyal, se yon dezas sosyal. Nasyonzini li menm, li, Nasyonzini, wi, yo di w gen 6 milyon d Ayisyen an sitiyasyon de kriz alimantè. Li di w de sa 6 milyon, gen 4 milyon ki an eta de grann vilnerabilite. Yo e ka fè yo yo menm. Donk, sa m ap di w la a, donk, n ap pale de yon peyi ki efondre, ki vin bay. Mentnan, si tu parles de l'ordre démocratique, m panse ke se yon bon deba. Nou p ap gen tan pwize l manyen chak grenn bagay yo la maten an. Men, se pou yon deba pou kontinye. M ap vin jwenn nou pou nou kontinye. L'ordre démocratique mentnan, ou nan yon dinamik de ripti, de ripti veritab. E nan sans sa, m opoze mo ripti a mo kontinwite. Sa k ap fèt la, ou pa ka kontinye ladan. Fò w kase lòd sa a, lòd inoperasyonèl sa a. Fò w ale nan yon pwosesis de refondasyon, de rekonstriksyon de Leta. Avan menm ou prevwa ou wè eleksyon, fò w mete de mekanism de refè Leta a, refè baz Leta a, refè baz moral e etik Leta a. E sa mande yon gwo chantye, yon dè deba, dè diskisyon, yon gwo goumen. E se sa k ap jwe la. An klè, anvan w pran poz la, pou oditè yo ka swiv nou nan deba a, gen de pwojè k sou tab la la. Gen pwojè blan an ke Jovenel Moïse ap pote, ki vle yon gouvènman d'inyon nasyonal. Yo pran kèk moun nan opozisyon, kèk figi, yo mete la, men mekanis Leta nan men yo. Yo di w eleksyon, oke? E de eleksyon an, tout demach ou t ap fè, refè peyi a, refondasyon, tranzisyon de ripti, ben sa. E lòt pwojè a, se ke ou di ke jan Ayiti ye la, fòk gen yon veritab pale ant Ayisyen, yon deba nasyonal, ke n di konferans nasyonal souverèn. E ke kòm gen dè revandikasyon popilè, dè lit popilè ki eksprime atravè peyi a, fò n ale vè lè diferan pwosè pou frennen dinamik spiral de la mò k ap deplwaye sou peyi a. Lè diferan pwosè, lè diferan masak, pwosè Petro Caribe et autres. Pi fò ale vè yon gouvènman ki adrese lè revandikasyon nasyonal, yon gouvènman de konsansis. Konsansis. Sètadi ke nou fè konsansis sur le faisable. Sètènman, n ap gen pou n retounen sou sa, piske si Leta efondre, fòk Leta remete kanpe. Donk, n ap genyen pou nou retounen sou sa. Men gen sèten moun, pwofesè Augustin, kestyone modèl demokrasi ke n gen la nan peyi a. Donk, n ap gade aspè sa avèk ou. Epi, kòman pou nou remete Leta kanpe. Kòman pou nou remete Leta kanpe. Epi, a chak fwa, bon, gon nyans ke w entwodui la, m panse ke ki d'enpòtans, quand on parle de l'ordre démocratique, puisque anpil fwa an Ayiti, depi eleksyon pa òganize, parlement vidé de ses membres, ou gen pouvwa ki, de fèt, pa la, donk gen yon rupture de ordre démocratique. Donk, ou sonje diskou sa, au retour à l'ordre démocratique. Donk, se kòmsi li redui an kesyon d'élection. Men a chak fwa, nou wè ke a chak fwa, sou Préval, sou Martelly, sou Jovenel Moïse, se toujou menm bagay la. N kouri fè eleksyon, depi n fè eleksyon, n ap retounen nan òd demokratik la. Donk, n ap retounen sou nyans sa. Donk, eleksyon, se kòmsi l pa t sinonim vrèman, donk, de pèmèt ke nou rete a lenteryè de òd demokratik la. Men modèl demokrasi ke n gen la, modèl rejim politik ke n gen la, sèten moun mete li an kesyon. Donk, nou pral gade avi pa w sou sa, epi kisa pou n fè pou. pou nou remete Leta kanpe. Paske gen moun k ap met de men nan tèt yo, k ap rele anmwe, bandi ap kouri dèyè nou, se paske Leta efondre. Donk Leta pa kapab pwoteje sitwayen yo, vwa pou yo ta akonpanye sitwayen yo dans leur quête de bien-être. Men kòman pou nou remete Leta kanpe? Ou sou antèn Radio Mega nan lè emisyon Kafou. Envite nou, le sociologue Antoine Augustin, qui est également professeur à l'Université d'État d'Haïti. Jonas Dorisca est à l'antenne. On observe la pause, on vous revient tout de suite après. Ne quittez pas. Klinik Doktè Eric Friedman, k ap sèvi kominote a depi plis pase 30 an e ki chita nan 8801 sou Biscayne nan, ap òganize yon tiraj premye me k ap vini la, kote y ap ba nou yon biyè davyon Miami-Pòtoprens ale retou. E se yon tikè, si w genyen, ou ka pati nenpòt lè pandan ane 2020 an. Kondisyon pou patisipe, li trè senp. Annik pase nan klinik lan pou ranpli yon aplikasyon, yon aplikasyon pa pèsòn. Pa vini pou kont ou non, mennen zanmi w, ou pa gen anyen w ap peye pou sa. Adrès klinik lan, se nan 8801 Biscayne Boulevard. M pa menm bezwen ba w telefòn, se pase pou pase. Doktè Friedman swete nou tout bòn chans, l ap tann nou. Salut à tous, se Maître Friendly Denis Julien. Mwen vin ofri nou sèvis mwen pou tout ka imigrasyon, aksidan machin, glise tonbe, defans kriminèl. Si w bezwen fè testaman w, mete papye w an òd, deziye yon moun ki pou pran desizyon pou ou si yon bagay ta rive w, m ap regle tout sa pou ou sou de ti chèz. M gen de biwo pou sèvi kominote a, Coral Gables, adrès la se 2828 Coral Way, Suite 540, Miami, Florida 33345, nan North Miami Beach, se 801 North East 167 Street, Suite 300, North Miami Beach, Florida 33162. Telefòn biwo a se 305 396 40 01. 305 396 40 01. Gade, depi nou tande kòk la chante, se avètisman pou n pa janm bliye konsiy AdMax la. Pa lage enfòmasyon nou bay ti valiz, preparasyon taks pèsonèl kou biznis nan tout 50 eta yo, amandman, revizyon taks ane pase yo, profit and loss, balance sheet pou kenbe liv biznis nou up to date, asirans vi ak Obamacare ak notè piblik. Anpil moun deja pran avantaj package biznis lan. Òganizasyon non-profit yo, 501c3, 501c4 yo, n ap set up biznis ou, anplis n ap ba w 1000 business card gratis. Yon package konplè state kou federal. Kabinè avoka yo, nou menm k ap bay sèvis imigrasyon, pi bon kote pou nou refere kliyan nou pou koze rechèch dokiman ann Ayiti se AdMax Servicing. Katye Jeneral, 1923 Northeast 164e Street, North Miami Beach, andedan Libreri Mapou, 5919 Northeast Dezyèm Avenue, Little Haiti, epi nan 201 Southwest Port Saint Lucie Boulevard nan Port Saint Lucie ak Suncoast Realty. Vizite AdMax online nan www.admaxservicing.com. Telefòn santral 305 456 2075 osnon 866 271 2662. Leve! Ayisyen, prepare w! 16 me 2020, Konpa Festival Mana Winwood, Tèt Dwat! K Money Transfer an asosyasyon ak komisyonè Jean Monestime, majistra Philippe Bien-Aimé ap prezante 22èm edisyon anyèl Konpa Festival. Ane sa a, Mana Winwood pral chofe kou mabi avèk Nu Look, Harmonik, Kai, Vayb, T-Vice, Kreyola, Roody Roodboy, Kenny Haiti, Broyani, Disip, Zenglen, Gabel, Anie Alerte, Baky, Klass. Epi, DJ Nicky Mix, Zikos, DJ FM et DJ Boulette, DJ Heavy pral kenbe beton an sou tanperati pyafe. Envite donè, Robert Charlot de Top Vibe. 22èm edisyon Konpa Festival Mana Winwood samdi 16 me. Drapo ble e wouj ak konpa pral fè listwa, ou pa ka pa la. Patwone pa Radio Mega Infoline 305 945 88 14, 22 305 945 88 14. Mwen kontan wè plizyè milye moun ki deja pran sèvis nan Accordia Shipping yo satisfè. Yo di zafè manti ak imilyasyon, sa fini. Accordia Shipping, yon konpayi 100% ayisyen, ap raple tout moun k ap voye machin ak konntenè ann Ayiti sou waf Senmak la, li fè vwayaj chak semèn Bondye mete. Chak semèn Bondye mete. Nan Accordia Shipping, se machin ou ki kouri rantre nan bato a. Pa gen pandje machin ou sou kòd pou l tonbe nan lanmè. Pa gen sa. Pa bliye, Accordia Shipping ba w 8 jou parking gratis lè dosye w gen pwoblèm. Sèl nou k konsa. Rele jodi a menm. Nan Florida, 954 999 93 98. New Jersey, 201 993 57 26. Men si w nan Boston, 617 792 36 64. Accordia Shipping, solisyon pou voye machin ou ann Ayiti. Depi 1975 a nos jours, Doktè Jules André Cadet pa janm sispann bay bon sèvis nan kominote a. Doktè Jules André Cadet pou tout kesyon sante, kèlkeswa timoun ou granmoun, ou gen Medicare, ou gen Medicaid, yon doktè de fanmi mennen fanmi ou. Li fè tès pou imigrasyon nan 128 Northeast 54e Street. Telefòn 305 758 59 60. Ou fè sik, tansyon, pwoblèm mantal. Nan North Miami, Pinel Medical Center, 620 Northeast 128 Street, telefòn 305 893 80 80. Li trete w avèk pasyans e konpasyon. Ou fè sik, tansyon, pwoblèm mantal, vin wè doktè Cadet. 305 758 59 60, 305 758 59 60. 305 758 59 60. Doktè Cadet, yon medsen de fanmi. Bonswa and shalom tout moun kominote Haitian. This is Abraham speaking, especially Abraham growing up in Israel, knowing that I have a Jewish safe and secure shelter. I want to give back to the community, to the Haitian community that got me a safe and secure Jewish shelter, and give you back to make sure your kay is safe and secure. If si w gen any domaj from Hurricane Irma or any dlo k ap koule nan kwizin, toilet, tiyo, shower, AC, water heater, lafimen, dife, inondasyon, rele Abraham pou yo enspekte domaj. The inspection is gratis. The phone call is gratis. Even if you don't have any domaj, you just want inspection gratis for your policy, you're listening to Radio Mega, Abraham is going to give you inspection gratis. Also, it doesn't matter if you're behind in your mortgage, going through a loan modification, in foreclosure, every kay has insurance. Rele Abraham, Dade, Broward, Palm Beach County, 305 993 8339. That's 305 993 8339. Now, nenpòt kay, sa trè enpòtan, nenpòt kay e nenpòt legliz te bati avan 1975, sa vle di ou genyen tiyo ki kase anba kay la or anba legliz. I just closed for a legliz, $320,000 for a kay. I just closed $136,000. Again, your kay or legliz te bati avan 1975, which most of the kays in Dade and Broward and Palm Beach County are te bati avan 1975. You're going to get an inspection gratis with a licensed plumber, video in your tiyo, see exactly where ki kase anba kay la, and Abraham will ap koumen pou nou. Rele Abraham, Dade, Broward, Palm Beach County, 305 993 8339. You have domaj in your kay, tèt frèt. Rele Abraham, 305 993 8339. Kote moun kay, legliz oubyen building ki te bati anvan 75 yo, Abraham ap chache nou. Li gen bon mesaj pou nou, li se yon pòtè de mesaj. 305 993 8339. Thank you so much. De retour après la pause pour la suite de l'émission Kafou que vous suivez sur les ondes de Radio Méga. Le sociologue Antoine Augustin est notre invité à l'antenne, non pa m se Jonas Doriska. Avan poz la, pwofesè Augustin, mwen t ap di w ke genyen sèten moun ki kesyone modèl demokrasi ke n gen la, kòmkwa, bon, ke konstitisyon 1987 la ban nou, kòmkwa se ta yon demokrasi ki pa ta matche a reyalite ayisyèn nan. Donk, gen de moun tou ki menm kesyone modèl Leta sa nan eleksyon ki pa ka òganize a tan, kòmsi Leta ta twò lou pou nou, ta twò lou pou ekonomi ayisyèn nan. Ki avi pa ou sou sa? Bon, efektivman, gen nesesite pou gen yon refleksyon sur le modèle démocratique haïtien. E se vre, o depa, konstitisyonalis yo ki te ban nou Konstitisyon 87 la, te gen yon ideyal tip, te gen yon fòm de demokrasi patisipativ, e ki te eksprime l atravè diferan mekanism e ki lye a devlòpman lokal, kolektivite teritoryal yo, delege de vil, patisipasyon sitwayen yo a diferan nivo de la vi nasyonal. Men il se trouve ke elit ki rive sou pouvwa a, peti a peti, retire nan men pèp la mekanis patisipasyon sa yo. Rantre nan sa w rele nan limit demokrasi reprezantatif fòmèl ki make pa dè eleksyon kote w voye depite, senatè, majistra, men w vin wè ke se pa dè eleksyon kote pèp la aktè, pèp la vin asiste. Pa egzanp, Jovenel Moïse, se yon popilasyon elektoral ki te evalye a 7 milyon, Li monte ak 500 000 vwa. C'était à 6 millions environ. 6 milyon anviwon. Wi. Popilasyon elektoral la, wi, pandan l monte la. Wi, popilasyon elektoral la. 6 milyon anviwon. Wi. Li monte a 500 000 vwa. Sètadi ke w vin nan yon fòm de demokrasi zanzitè. Un taux d'abstention très, très, très élevé. Ki make pa lajan, ki make pa la confiscation de la conscience nationale et populaire, se lajan ki moneye moun yo. Jovenel monte ak 1000 goud, yo peye pou moun yo al vote. Donk, de plus en plus, modèl sa vin etyole, li pèdi konteni e sibstans li. E, men nou menm tou, nou pa reflechi antank Ayisyen sou ki chema. Pa egzanp, genyen Latino-Ameriken yo ki ap eseye reflechi, k ap devlope yon konsèp nouvo ke yo rele demokrasi sibstansyèl, ki lye non sèlman a mekanis patisipasyon yo, men ki demokrasi a dwe akonpanye byennèt kolektif, byennèt nasyonal la. À quoi ça sert, Jonas, m fè yon chèz, si chèz la pa pèmèt mwen m konfòtab lè m chita? À quoi ça sert m fè des élections, si finalman eleksyon pa pèmèt mwen yon stabilite pou peyi a, pa pèmèt mwen ale vers le progrès, le développement? Donk, li pa itil. Sètadi ke la démarche humaine, la démarche de l'homme doit viser le bien-être collectif. Ce qui fait que lòt refleksyon k ap fèt sou demokrasi a, se yon refleksyon pou ki di ki chema, ki modèl. Ou wè ke, e sa se yonn. Dezyèmman, lè w pale de demokrasi an Ayiti, li lye a eleksyon. Ankò nou di kèl eleksyon? Ò, se pa sa, gen de bagay pou ki fèt an avon, an amon, gen bagay pou ki di an aval. An amon, fò pèp la, atravè travay sivik li, konsyans sivik li, wè nesesite li menm pou kreye mekanis pou l patisipe, pou l gen yon rega kritik sur l'action de l'État, sur l'action gouvernementale, sur l'action des députés. An klè, fò pèp la rive nan yon nivo kote se li ki aktè pwosesis demokratik la, non pa spektatè comme ce fut le cas aujourd'hui. E m ap di yon bagay, m kwè m te soulve pwoblèm sa avèk ou, se ke pwosesis demokratik w ap pale a, si w gade l byen, de 1990 a jodi a, an nou fè kèk chif, m pa gen yo egzakteman avèk egzaktitid, men m ap ba w kèk. Lè prezidan Aristide rive o pouvwa an 91, li te pase nan eleksyon ak 67 pousan de vwa. Men rezilta eleksyon sa yo pa t janm pibliye. Yo poko janm pibliye. Yo pa t pibliye, men yo te di li pase. Ok. Men alepòk ou te genyen 4 milyon moun an aj de vote. Lè prezidan Preval pase nan premye eleksyon l lan, li te pase avèk anviwon 1 milyon 200 mil vwa. Ok. Lè prezidan Aristide tounen, li te pase a 88 pousan de vwa, men ou te gen 5, 6 milyon moun an aj de vote. Donk nan yon eleksyon trè kontwovèse. Trè kontwovèse, m dakò avèk ou, te gen pwoblèm. Ok. Lè prezidan Preval tounen dezyèm fwa, l pase a 900 mil vwa. Lè prezidan Martelly vini nan, lè li pase, li pase ak 700 mil vwa. Lè prezidan Jovenel Moïse rive la, li pase ak konbyen? 500 mil. Sa vle di kisa? Alò ke popilasyon se ogmante, l ap ogmante. Ogmante 6 milyon 900 mil moun an aj de vote. Jodi a, nan 11 milyon, nou 7 a 8 milyon moun an aj de vote. Sa vle di kisa? Se lefasman pwogresif du peuple de la vie démocratique. Sa di yo mete pèp la deyò. Yo mete pèp la deyò, wi. Pèp la li menm, li vin pa rantre nan, li vin pa wè sa eleksyon vo pou li, li pa janm wè sa depite, senatè vo pou li. E pèp la vin gon avèsyon pou bagay sa yo. Donk, mekanis patisipasyon ke Konstitisyon 87 la te prevwa, tout mekanis sa yo vin rete lettre morte. Se sa k fè nou di, jodi a, gen nesesite pou gon deba de fon sou wòl Leta a, ki misyon n ap asine a Leta, kèl rejim politik nou bezwen pa rapò a resous nou genyen, a richès nou genyen, ki pa n ap remèt Leta pou nou voye bay senatè, depite, prezidan et autres. E ki rejim? Sètadi ke èske nou bezwen tout depite sa yo, nou bezwen senatè sa yo? M pa pwononse m non, m di w se yon deba pou ki fèt. Ki rejim politik? E kòman n ap reyòganize mekanis patisipasyon an? Deba sa li itil. E mwen menm nan sans sa, pou fè deba sa a, fò ale vè la conférence nationale souveraine, kote tout Ayisyen, a diferan nivo, tout kategori sosyal yo gen delege yo, pou k al chita debat de tout kesyon. Sa m rele les grands chantiers de la refondation nationale. Paske m sot evoke pwojè blan ke Jovenel Moïse ale la ladan. Blan an sa l vle di w, yon gouvènman inyon nasyonal, kote Jovenel Moïse sèl mèt abò, refè konstitisyon an epi eleksyon. Men pwojè nèg yo wi. Nan ki, pandansetan bandi ap anvayi teren an, ap anpeche menm eleksyon ou pap ka fè, menm jout elektoral yo pap ka kenbe paske fò al fè kanpay, eksetera, eksetera. Donk, se kondisyonalite sa. Se sa ke m di w ke deba sa fò l fèt, e fò l fèt nan yon kad ki se pran peyi a, al redefini peyi a pou nou menm. Sitwayen yo, pa egzanp, dwe rann yo kont jodi a Leta pa ka ba yo sekirite. Bon, Leta li menm dezète lye kote gen responsablite sitwayen yo bay. Mesye palmantè yo di yo p ap kite, yo p ap rete sou boulva anba palman paske bandi anvayi anba a. Palè lejislatif anba a, yo te ba yo inèdtan pou yo vide lè lye, yo vide lè lye. Donk, ou vin wè ke pèp la de pli zan pli vin konsyan ke Leta pa ka bay sekirite. Ò, nou nan sant pouvwa. Nou pa nan periferi yo, non. Non, non. Nou nan sant pouvwa. E se la ou jwenn, pa egzanp, des autorités de l'État ki ap kouri pou bandi. Donk, a se nivo, fò gon moman pou di halt, pou adrese pwoblèm peyi a, pou fè yon deba de fon sur le devenir d'Haïti. E nou wè ke blan yo, de ce point de vue, yo pa akonpanye nou. Yo pa akonpanye nou. Minis la sot vin 14 an la, men BINUH vin la. Kisa yo kite pou nou kòm eritaj? Yo kite kolera, yo kite ankò yon timoun san manman, san papa, e tout enstitisyon nasyonal yo kraze anba je yo. Kraze anba je yo. Donk, se moman an pou nou pran konsyans ke desten nou nan men n. Fò gon moman, Jonas, nan lavi a, nou sispann plenyen. Fò n sispann rele anmwe, fò n kanpe pou n debou e mache. E pou sa fèt, fò n pran desten nou an men. Men pran desten nou an men, fò n gen bon gid. Fò n gen bon gid. Si gid sa a, se nan falèz la l mete w, li pa ka gid. Fò gen moun ki eklere, ki ka gide peyi a vè les chemins de la prospérité. Men fò se yon rèv grandyoz, yon rèv ekstraòdinè. Se pa bagay ti koulout rabougri rachitik oligachi a ki gen Jovenel Moïse nan tèt li k ap fèt la a. Ou wè rezilta a, se yon vas echèk. Se yon vas echèk. Se yon pwojè grandyoz ki replase l'homme et la femme haïtienne au cœur des grandes préoccupations nationales ki poze pwoblèm anviwònman nou, pwoblèm lekòl la, pwoblèm inivèsite a, pwoblèm jenès la. Brèf, se chantye refondasyon nasyonal la. Pwofesè Augustin, ou te di talè a, menm des élections à intervalles réguliers, boujwazi ayisyèn nan pa pèmèt òganize nan peyi a. Est-ce que la fréquence des élections en Haïti, par exemple, le Sénat se renouvelle par tiers tous les 2 ans, frekans òganizasyon eleksyon an Ayiti pa poze pwoblèm? Li poze yon pwoblèm, de mon point de vue, li poze yon pwoblèm du point de vue financier, li poze yon pwoblèm du point de vue structurel tou. Leta ayisyen, tel qu'il est, pa gen strikti pou sa. Men evidaman, fò ta gen yon konsèy elektoral pèmanan, fò ta genyen yon konsèy elektoral chita sou letik, letik e la moral. Ou wè sa k pase? Se sa ke m di w ke se pa yon pwoblèm eleksyon ke n genyen an tan ke tèl. Nou gen yon pwoblèm d'organisation de la vie collective. Nou gen yon pwoblèm de prise en charge de la nation pa nou menm. E pwoblèm sa a, kesyon eleksyon rantre ladan. Kesyon eleksyon rantre ladan. Dayè, ou la, nan laj ou gen nan peyi a, chak fwa gen eleksyon, nou nan goumen. Lòbèy. Chak fwa gen eleksyon, nou nan goumen. E de pli zan pli, se lajan ki akapare de lideyal elektoral, de la filozofi elektoral, de la filozofi de la patisipasyon. Mezi lajan w, mezi wanga w. E ou wè kòman eleksyon fini e rezilta yo, ou wè ke peyi a vin regrese, li vin fè bak, bagay la vin agrave, inegalite yo akwat, mizè anvayi nou, dezespwa anvayi nou, jiskaske Leta jodi a vin dekonstwi, Leta pa kontwole anyen sou teritwa nasyonal la. Donk, m kwè ke moman an rive ke pou nou chita, chita nan yon lye, nan yon espas ke n defini pou tèt nou, ke n ap rele Konferans Nasyonal Souverèn, pou n al rebat kat la, pou n adrese les grands chantiers, angaje les grandes discussions sur les grandes orientations d'Haïti, l'avenir d'Haïti. E sa li fondamantal. Genyen lekip o pouvwa ki swete touche konstitisyon an, swa chanje li, modifye li, etsetera. Kòman w wè yon demach konsa? E m ap fè remake genyen mesye, gen minis dè afè etranjè a, Bocchit Edmond, donk ki eksplike ke eleksyon avèk chanjman konstitisyon an, yo pa ale ansanm, se youn ki pou fèt avan lòt. Donk demach pou chanje konstitisyon an oubyen pase men ladan li, kòman w wè li? Bon, e ou deja dakò avè m deja, se ke nan Konferans Nasyonal Souverèn nan, fò genyen yon nouvèl asanble konstitiyan. Paske, Jonas, pou oditè k ap tande nou, oditè, oditris, kisa yon konstitisyon ye? Yon konstitisyon se yon akt konsansyèl ki òganize lavi nasyonal. Men nan tout peyi sou latè, se elit yo ki fè konstitisyon. La constitution américaine, c'est l'œuvre des élites américaines. La constitution cubaine, c'est l'œuvre des élites américaines. E lè nou di elit la, fò n presize tèm nan tout tan. Fò n gon bagay la, gon bagay pedagojik. Yon elit, medam e mesye, oditè, oditris, se yon gwoup moun ki nan sosyete yo, Ayiti, Lalmay, Langletè, Lèzetazini, La Repiblik Dominikèn, ki detantè de yon ansanm de savwa, savwa fè, savwa dir, savwa agir, ki genyen de teknik, de abilte pou aji sur le monde dans lequel y ap viv. Yo detantè kapital tou, se sa k fè w pale de elit ekonomik. Tèm elit la se yon tèm polisemik ki gen plizyè akseptasyon. Ou toujou mete yon adjektif dèyè do l, ou pale de elit politik. Sa di de moun k ap prepare pou asire gouvènans politik peyi a. Ou pale de elit ekonomik, de moun ki nan sfè, nan chan ekonomik pou fè ekonomi, devlòpman, pwodui richès, eksetera. Ou pale de elit kiltirèl, moun ki nan mizik, nan a, nan teyat, nan a plastik e otre. Ou pale de elit moral e relijyez, moun ki nan chan relijye, vodou, katolik, pwotestan, tout moun sa yo, pastè elatriye. Ou pale de elit popilè, atansyon, atansyon, pèp la gen elit pa l tou. Yon bon atizan, yon bon mason, se yon elit tou. Ok? Donk, se lè chak gwoup elit sa yo ap fè travay pa yo a nan yon kòpis ke n rele sosyete, ki chita sou lwa, sou nòm, sou regilasyon, lè sa sosyete a ka ale dlavan. Nan ka pa ou, elit pa w la se elit retwograd, reyaksyonè, ki repwodui chema kolonyal la. Nan tèt pa l, nan panse pa l, l ap aji avèk chèm de panse sistèm kolonyal la. E kòm nou nan yon monn modèn, an nou di sistèm neyokolonyal. Donk, yo adapte yo a nouvèl fòm ke n la, e ke yo pa janm wè devlòpman sosyete a. Lè m di devlòpman sosyete a, konsèp la pa yon konsèp abstrè. Se devlòpman moun dabò. Sètadi devlòpman sosyete a vle di devlòpman des individus, des personnes, leur bien-être, leur éducation, leur bien-être spirituel, matériel. Lè nou di devlòpman sosyete a, devlòpman materyèl, teknoloji, lasyans, ledikasyon, le progrès. N ap fè wout, n ap fè otowout, n ap prale dlavan. Lè n di devlòpman sosyete a, mete kòb nan pòch moun yo. Lè n di devlòpman sosyete a, pwodui richès bay pèp la. Fè pèp la patisipe nan pwodiksyon richès la. Lè n di devlòpman sosyete a, jere lanviwònman, jere lanmè nou, jere espas nou. Lè n di devlòpman sosyete a, se ke moun yo rive yon nivo de byennèt. Timoun nou ka bon vè lèt, timoun ka al lekòl. Sa vle di fò gon pwojè, fò gon pwojè politik. Se pa moun k ap vin pran sosyete a daso tout tan. Ki mete yo alawonyè. Gon mo granmè m te konn itilize, yon mo, ou konn mo sa, bakoulou. Men granmè m gon mo, li dekonpoze mo bakoulou a, li pale de bakonyè. Sa di moun ki pi mal ke bakoulou, k ap veye sosyete a, epi pran nou daso, epi mennen nou la. Donk, lè n ap pale de elit, se gwoup moun sa yo. Men gen de lye kote elit yo rankontre. Pa egzanp, inivèsite, se yon lye kote elit de la pensée, elit entèlektyèl, elit syantifik rankontre pou panse le monde, pou panse le social, pou panse le développement, pou panse le progrès, pou panse l'avenir de la société. Men gen de lye kote elit ekonomik la nan de fowòm, yo kwaze lojik yo ak elit syantifik, kote moun ki gen kòb mete lajan pou devlòpman de la science, le progrès, l'université, la recherche, au bien-être de la société. Se pa sa w wè la. Ou wè yon ti gwoup moun akapare tout richès peyi a, e yonn nan karakteristik sosyete ayisyèn jodi a la, se ke plis kòb ap rantre nan peyi a, mon garçon, plis asyèt ekonomik la ap redui, plis ti minorite ki gen tout richès la nan men l vin pi piti, e plis gran majorite a pa gen anyen. Epi ou vin leve, ou vin jwenn yon mas moun pòv, yon mas moun k ap viv nan sa m rele yon klima de mò sosyal, yo pa anyen, yon kòlonn jèn dezespere, pèdi, yo pa renmen peyi ankò, yo rayi peyi, yo vle pati, yon kòlonn manman pitit dezevre, dezabize, delese, abandone, ki ozabwa pa konn sa pou fè. De plis an plis, yon ti minorite akapare de mekanis Leta, kapte resous Leta kòm de predatè pou jere richès sou fanmi yo, se nan kòb sa a lajan Petro Caribe a pase. Donk, se sa w gen la. Yon sosyete konsa, fò w al rebat kat la. Pèp la di li pa ka kontinye konsa. E elit ki la, ki pran konsyans ke fò n fè yon bagay pou nou, fò n panse ekonomi an pou nou, fò n panse lekòl la pou nou, fò n fè inivèsite a pou nou. Donk, ou an klè, nou ale vè yon nouvèl sosyete e fò n ale yon nouvèl asanble konstitiyant. Men dinamik rebat kat la, èske se ladann nou ye la jounen jodi a? Bon, m presize panse mwen, lè te genyen les grandes mobilisations à travers presque tout le pays, gen de moun ki te wè, sanble se vè rebat kat la ke n prale la. Men depi kèlke tan, kèlke semèn, avèk yon retour au calme e ke prezidan Jovenel Moïse li parèt se le maître du jeu, pou m pa di se li k mèt jwèt la kounye a la. Wi. Èske nan dinamik rebat kat la, èske se ladann nou ye? Kite m tou konplete l yon lòt kesyon. Gen de moun ki wè sa kòm yon fiksasyon, konferans nasyonal, konferans nasyonal. Èske pa gen de lòt mwayen, de lòt mekanism ki ta kapab itilize pou n rive a menm rezilta yo san ke se pa fòseman konferans nasyonal nou ap pale a la? Ok, premye kesyon an, si yon moun, yon obsèvatè kritik ap gade sitiyasyon ayisyèn nan, ou ka di, a, prezidan Jovenel se yon gwo venkè. Venkè nan kisa la a? Lè w gade tout jèn yo, grangou anvayi Ayisyen, dezespwa anvayi Ayisyen, kisa w genyen la a? Kote viktwa w? Je ne sais pas quel est, se Bossuet, dans Ses horizons funèbres, li di, Mort, où est ta victoire? Mort, dis-moi où est ta victoire? Kote viktwa prezidan Jovenel la? Ki kote la? Sa l genyen la? Li ka di, ah, m venk opozisyon, m venk pèp la. Il a la quiétude d'esprit, au moins. Tout au moins. Je dis bravo pour lui. Je dis bravo. Je dis bravo pour lui. Paske a sèten moman, li te nan kache. Wi, wi, men kisa l genyen la? Bandi anvayi nou. Zenglen ap anvayi moun, eskadwon lanmò nan lari, moun ap tonbe, grangou ap anvayi moun. Kote, où est cette victoire? Fò yon moun nan lavi a, ou gen imilite. Sitou lè yon nèg kwè prezidan Jovenel, sot andeyò, pita malere, ou vin la, fò chak zak w ap poze, ou reflechi 100 milyon fwa. E nèg tou pre lakay ou wi, nèg menm zòn avè w wi, pwofesè Augustin. Se sa k gen, non, fò l reflechi 100 milyon, fò l reflechi 100 milyon fwa de zak k ap poze. Donk, nou ka di ke pwojè pèp la toujou rete la. Men sa pou w konprann, li nan tout lit yo dans le monde entier. Depi le début des temps. Ou gen nan peryòd ke lit la nan faz, m ap itilize yon mo powetik, yon faz, m ta ka di w viktoryez, mouvman, li fò, li pòtè d'esperans, li la. Epi pèp la, li nan yon elan de grande générosité, de grande. Ou pa nan sa la kounye a, men pwojè popilè a toujou la. Paske se de pwojè k ap konfwonte, yon pwojè de kontinwite, ke Jovenel Moïse rantre ladan, blan yo konfwonte l ladan, e yon pwojè de ripti. De pwojè yo la, y ap batay. Mentnan, gon faz li te pran nan mobilizasyon yè, faz sa a chanje, men pwojè popilè a toujou rete la, paske sistèm nan, tout pou rann yo kont, plis ke jamè, men prezidan Jovenel sèl mèt abò, li pa modifye anyen konkrètman pou peyi a, pou pèp la. Li pa amelyore, di m, èske prezidan Jovenel ka jis amelyore lavi pèp la nan desann pri manje? M ta renmen l pwononse l sou sa. E depresyasyon goud la pa rapò dola, lè l te rive goud la te 60 goud, jodi a e 92 goud, 93, 94 goud. Yon ti mabit diri ki te vann 30, 20 goud, 30 goud, jodi a e vann 50 goud. Yon ti ba savon ki te vann 10 goud, jodi a e vann 30 goud. Yon ti mamit fab te vann 10 goud, jodi a, yon sak siman ki te vann 200, 375 goud, Jodi a, li nan plis de 800 goud. M ta yon moun di m de manyè konkrèt ki sa ki fèt. Lè w di m ou fè viktwa, viktwa sou ki sa? Un jour, lorsque tu ne seras plus président, dans la distance, tu verras. Ou gen viktwa sou tèt ou. Viktwa sou tèt ou, paske se ak lonbraj ou w ap goumen. Paske ou gen yon peyi ki fè 1804, ki rive nan dimansyon sa, fò Ayisyen reflechi sou pwoblèm yo. Se ke ou pa ban m pis kote pou n soti nan sa n ye a. Okontrè, pandan manda w la, ou ranfòse depandans la pa rapò a etranje yo. Ou travay sou dikte yo. Ou pa konprann sa m vle di w. Donk, m kwè ke pou n retounen a pwojè a, pwojè a toujou koabite, li la. Pèp la gen diferan mòd dekspresyon, men se vre l nan yon peryòd de refli ki lye a plizyè faktè. Yo tiye anpil militan, anpil lidè popilè, y asasinen yo. Y asasinen yo Kafoufèy, Lasalin, Maryani, un peu partout atravè peyi a, sa pote yon kou a kan popilè la. Fò n admèt li. Plis ou genyen tou, pèp la an kolè, pèp la pa nan Jovenel Moïse. Pèp la pa nan Jovenel Moïse. Li pwononse l deja sou sa. Men, pèp la poko jwenn wout la. Men, sa k ap devlope la, ou panse pèp la pral kite bandi fin tiye avè l? On jou, mon frè, w ap leve on jou ann Ayiti. On pawòl premonitwa. W ap leve on jou, e sa k fèt la fèt. Gon soulèvman popilè k ap mete fen a dezòd la. Gon nouvèl jenerasyon k ap vini, k adrese pwoblèm yo. Pale m ap pale la avèk ou, m aksepte vin nan mikwo la pale. Je ne parle pas pour moi. Je suis de la génération qui s'en va. Depi w gen 50 ans, w ap prale. Je parle pour la génération de demain, ki to ou ta ap fini pa pran responsablite l. Yo p ap ka dakò kondisyon y ap viv la. Lè yon jèn fè tout tan, li fin diplome nan inivèsite, après de longues années d'études, epi li pa anyen, manman l, papa l k ap ba l manje. L ap fini pa pran desten l an men. L ap fini pa òganize l. E m kwè se sa, pèp la, kolè popilè a toujou la, fristrasyon popilè a toujou la, men rèv pèp la pou l gen yon lòt peyi, yon sistèm denklizyon, kote tout moun se moun, tout moun gen plas yo, pwojè sa a toujou la, e pèsonn pa ka retire l nan tèt pèp la. L'autre question, il n'y a pas qu'un seul chemin qui mène à Rome. Se sa, se sa, se sa. Èske, donk, pou chanje Ayiti, jan anpil moun swete sa oubyen ap di sa, nou oblije fòseman pase pa la konferans nasyonal? Wi, ou wè kesyon sa a, si w otorize m, paske gen moun k ap tande w lòt bò enpe patou e m bezwen pèp la k ap koute w la, yo byen klè sou demach la. Kesyon sa a, ou adrese l pirman a yon sosyològ. Se yon kesyon de tip sosyolojik. Poukisa? Teyori sosyolojik yo chita, ki chita sou chanjman an, poze pwoblèm nan. Kesyon sa mwen avè l te poze mwen, sa genyen yon dizèn de jou. Se ke gon sosyològ, misye te pwofesè m, se Guy Bajoie. Yon pwofesè bèlj, yon sosyològ bèlj, men misye travay sou Lamerik Latin, madanm misye se yon chilyèn. Misye travay sou peryòd Pinochet la. Misye ekri yon liv ki rele Pour une sociologie relationnelle. Li pibliye liv sa aux éditions du Seuil en 1992. Alò, misye pase an revi tout boulvèseman ki fèt nan mond la des temps modernes. Depi la révolution industrielle, passant par la révolution française, par la révolution bolchevique, la révolution chinoise et ailleurs, puis l'Amérique latine, misye fè yon sentèz de kat teyori du changement. Yon premye teyori, misye di w ke le changement peut venir de l'action d'une élite modernisatrice et compétitive. Sètadi ke de elit k ap goumen atravè yon kanpay elektoral, chak gen pwogram yo, yo rantre nan yon batay elektoral pou defann pwogram yo, e yonn nan elit yo ki pran pouvwa a fè chanjman. Se sa w wè Lula fè o Brezil. Lula pa fè revolisyon o Brezil, se sa l fè, e se sa k fèt an Repiblik Dominikèn. Yon dezyèm teyori, misye pale w la théorie de l'État modernisateur. An Risi, k ap pral Linyon Sovyetik aprè la revolisyon doktòb 1917, e an Chin, malgre lefèt gen yon pati kominis te sou pouvwa, e an Risi pati bolchevik la te o pouvwa, ou te genyen, sa vle di Leta ki gen mekanis operasyonèl nan men l, donk ou gen yon elit anndan l ki gen de panse modènizatris ki enskri l nan yon pèspektiv nasyonal. ka ale antreprann sou yon demach volontaris des initiatives de développement de type national. Yo devlope endistri, linivèsite, la rechèch, la syans. Pi misye pran twazyèm teyori, la théorie des mouvements sociaux. Li ba w egzanp, me 68, li ba w plizyè egzanp atravè mond la. E dwa, mouvman dè dwa sivik Ozetazini ka pral ba w chanjman. Li di w ke aktè sosyal yo, atravè dè revandikasyon, dè mobilizasyon kolektiv, pòtè don lòt pwojè de sosyete, yon pwojè de transfòmasyon sosyal e estriktirèl, e yo pwodui chanjman. Misye bay plizyè egzanp. Misye di w, pa egzanp, dans le champ de l'université en France, Le mouvement social de mai 68 introduit des bouleversements à la Sorbonne k ap pral modifye rapò de fòs yo, fè de chanjman ki pèmèt pitit ouvriye, pitit pèp, pitit lòt moun rantre anndan Sòbòn nan. E misye fè etid de dwa sivik Ozetazini, kòman yon elit nwa, avèk Martin et les autres, vin chanje kesyon rasyal, kesyon rasis Ozetazini, eksetera, eksetera, pou lenklizyon e lentegrasyon sosyal. E misye pran dènye teyori a, la théorie de la révolution. Misye di w ke kontradiksyon prensipal e segondè nan yon sosyete konn fè ke fò w revolisyone estrikti yo, fò w chanje de paradigm, sètadi manyè de vwa e de fè. Lè w pran 4 teyori sa yo, mwen m panse gen 2 teyori ki an aplikasyon la jodi a. Dabò teyori mouvman sosyal yo. Ou wè ann Ayiti, durant les 3 dernières années en particulier, gon mouvman sosyal, yon nouvo mouvman sosyal, ke nou rele Petro Challenger, atravè yon kesyon, kote kòb Petro Caribe, ou wè yo mobilize sosyete a. Gen anpil moun, se vre yo gen limit yo, gon travay pou ki te fèt ki pa fèt, men pèsonn pa ka di yo pa t pote yon kontribisyon inestimab a yon revèy de konsyans sou jesyon fon Petro Caribe a. Sa se pou mouvman sosyal yo. Epi ou gen teyori de la revolisyon, peyi a gwòs yon revolisyon mèt la. Paske gen de bagay blokaj nou gen la, sèl yn apwòch revolisyonè. Men lè n ap pale peyi a gwòs yon revolisyon, fò n pwoblematize l. Ki revolisyon? Èske jodi a la, la kesyon de la lutte armée est actuelle? Menm si pouvwa ap fè represyon, ap fè de pwovokasyon, mwen m panse ke peyi a dwa ale vè la revolisyon moral e etik. Donk, lè w konbine nouvo mouvman sosyo e la pèspektiv revolisyonè, gen lòt chemen pou n chanje sa. Men kòm nou pale de konsansis, Jonas, nou pale konsansis. Konsansis otou de kwa? Se mo yo, fò pèp la abitye a mo yo, fò yo konprann. Konsèp konsansis la vle di nou reflechi antre nou, nou antann nou sou yon seri de bagay, sur le faisable. Konsansis la, nou di ke pou n adrese gran chantye yo, fò n ale vè la Conférence nationale souveraine. Donk gen lòt vwa, gen lòt pèspektiv, men c'est à nous de voir quelle est la meilleure formule. Men gen de ki sou teren an la k ap bay nouvo mouvman sosyo e lapwòch revolisyonè. Prezidan Jovenel Moïse, de tanzantan, li renouvle des appels au dialogue. Èske sa pa ta youn nan mwayen yo pou ta pèmèt ke gon chita pale e ke gen des problèmes de fond ki poze? Bon, tout moun dwe dakò, plis ke jamè jodi a la, prezidan Jovenel p ap negosye ak pèsonn, li p ap dyaloge ak pèsonn. Paske li menm li enskri l nan yon pèspektiv de kontinwite. L ap kontinye rejim PHTK a, li pa al odela de linivè trase pa le PHTK. Donk, lè l ap pale de dyalòg, l ap dyaloge ak patizan l, tèt li, men li pa la pou l adrese kontradiksyon sosyete a, li pa la pou konprann ke gon sèy Ayiti franchi ki li menm, menm li menm l an danje. Gon sèy de povrete nou ladan, e ke nou tout an danje, tout moun vin vilnerab la. Sètadi ke lè misye ap dyaloge, li vin pèdi kredi, peyi a vin pa kwè nan li. Misye tèlman woule moun, peyi a pa kwè nan misye. Donk, lè li di dyalòg la, finalman, tout moun pa vle al dyaloge avè l, sof patizan l. Dayè, lè li di w, li te fè yon deklarasyon dènyèman, m bay sa l vo. Lè li di w ke si w ap vin mande djòb, vini dwat. Ou te tande diskou sa? Ah wi, wi. Mwen menm, monchè, m t ap jwenn yon nèg manke m dega anpil. Si mwen menm m ap batay pou peyi m, ou panse se djòb m ap bezwen? Men efektivman, gen de moun ki pa vle chita avèk li pou tout moun wè, men y ap chita avèk li lannuit. Afè pa yo. Lè moun dòmi. Afè pa yo. Afè pa yo. Ou pa konprann? Gen moun k anba tab, k ap bat pou Jovenel pou al pran myèt. E se sa k make klas mwayèn nan, Jovenel, e Jonas. Klas mwayèn ayisyèn nan gon patikilarite. Li gon avèsyon pou mas yo, li pa renmen mas yo, li rayi yo. Sa k fè yo kite mas yo nan eta d'analfabetis, de kras ke yo ladan an. Men klas mwayèn nan pa pote yon pwojè. Li pa gon pwojè grandyoz, yon pwojè de transfòmasyon sosyal. Li toujou patisipe pou dè myèt. Lè nèg yo al nan pouvwa, e dè myèt! Lè yo pale pou pouvwa sa nan kondisyon sa, e dè myèt! Fò nèg yo pote yon pwojè nasyonal. Repiblik Dominikèn, klas mwayèn dominikèn nan, se pa ka fè l pi bon, men li 100 fwa pi bon pase nou. Paske gon maj dotonomi a diferan nivo kote l ye, ke nan sfè de la syans, ke nan sfè kiltirèl, la sante, lendistri e ot, men klas mwayèn nan, li nan pati, lespri l, li nan batay. Men klas mwayèn pa w la, li pa nan batay. Mèt la gon bagay ki trè siyifikatif. Lè prezidan Martelly rive o pouvwa, li pa t gon depite non. Se 60 depite ki vin genyen pou li wi. E pandan w pale de klas mwayèn nan, pa bliye, se yon klas mwayèn ki a fen. Comme pourrait peut-être le dire Alain Luyal. Wi. Non, ki a, je suis d'accord avec toi. Men fò n di w tou, klas mwayèn nan, li enskri l nan yon pwosesis de dekonstriksyon. Li pran anpil kou. Li pran anpil kou. Li pran kou nan richès, nan resous. Li pran kou nan politik Leta, kidnaping, lekòl, Leta pa mete lekòl pou pitit li, li blije ap peye chè pou lekòl. Li pran kou nan sa l ap viv, Leta pa ba l kouran, li blije achte jeneratris, li pran kou nan bann de vil, enflasyon tiye l, li pran kou nan lwaye, li pran kou nan tranbleman de tè. Leta pa t gon politik de klas. Richès Leta ale nan men moun ki genyen deja. Gen anpil moun nan klas mwayèn nan ki pèdi antrepriz, ki pèdi biznis, ki pèdi. Leta pa t gade yo. Donk, li rantre nan yon pwosesis de dekapitalizasyon. Li te deja pa t gen yon pwojè deja, donk li fini. Donk, sa k fè jodi a la, sosyete a vin polarize pou nan moun rich, moun pòv. Pa gen mitan. E se sa k fè ou wè bagay la osi vizib, osi di, paske mitan sosyete a disparèt. Ò, jisteman, sosyete yo, fò yo gen mitan. Milye sosyete a pèmèt ke gon entèfas ki fèt ant moun anba, moun anwo, ant moun rich, moun pòv. Si w gen 100 goud Jonas, jodi a la, si w te konn bay yon 15 goud nan 100 goud, ou gen dwa pa ka bay ankò. Donk se pwoblematik sa. Men espesifikman klas mwayèn nan toujou lè myèt, li toujou gon atitid sèvil, l al sèvi moun ki pa merite l sèvi l, epi apre l regrete. Gen anpil nan yo ki wont la, yo t ap pale fè tapaj, men bagay la kraze nan men w la. De kiyès w ap pale la? Ah, anpil nèg entèlèktyèl ki t al pale fò, fè tapaj pou bagay sa ki la. E pa de Claudy Gassant non w ap pale? Non, m pa pale de Claudy Gassant. M pa antre nan afè Claudy Gassant tou. Ah, ok. M pa konnen sa l t al fè. Wè, se dènye sijè m ta opine. M pa konnen, li pa t pale avè m, di l ap al pran djòb. Afè pa l. Li gen libète pa l. M pa nan menm pati avè l, m pa nan mouvman avè l. Se yon zanmi lè nou wè, nou bay akolad, mèt gason kòman w ye, kòman fanmi nan ye. Sa s'arrête là! Men tou est-il ke gen de moun ki te wè, ki te wè ke ah se yon bon kou pouvwa fè, paske se Maître Claudy Gassant ki gen repitasyon ke l genyen la, epi lè yo wè donk pouvwa ejekte li konsa, sa gen de moun ki stipefè. Tou ba nou opinyon pa w non sou sa. Monchè fò m onèt avèk ou, m pa t twò reflechi sou sa, sof ke avèk revokasyon Mèt Claudy Gassant, pouvwa montre l li enpèmeyab o chanjman d'une part, li sansib a la gachèt, depi gon bagay Petro-Caribe, lòt bagay Dermalog ou lòt, a! Ou pral nan teren glisan, w ap kite po w. Li bezwen yon sèl pawòl, yon sèl diskou, la pensée unique. Fò w pale pou li, di l ap fè bon bagay alò ke menm lè rezilta yo lanba je tout moun. Se yon peyi kraze. Peyi a kraze veritableman. Èske w konprann? Epi, anplis ke peyi a kraze, nou nan yon peryòd de grann vilnerabilite, nenpòt ti lapui, vil yo efondre, sa, labou. Epi pèp la ap viv nan yon nivo de dezimanizasyon, de dezespwa. Moun yo pèdi. Donk, sa ou gen pwoblèm sa. M p ap pale sou. Wi, men èske mòd de revokasyon sa yo pa de nati a dekouraje petèt de lòt moun ki te swete bay kout men pa yo nan pouvwa? Toutafè. M dakò avèk ou. A wi, sa se klè. Se klè. Gen moun ki di, a! Si Mèt Claudy Gassot fè sa, pa egzanp Mèt Céant, nèg yo revoke Mèt Céant. Se vre Mèt Céant fè erè pa l, men Mèt Céant se nèg pa nèg yo. Mèt Céant pa etranje. Èske w konprann? Ou wè kijan bagay la pase. Nèg yo enpèmeyab. Depi w ap pale de chanjman, de ripti, de transfòmasyon, de revandikasyon popilè, de chanjman de sistèm, o! La ou l'homme à abattre. Ebyen, nou rive nan lè pou nou refèmen emisyon. Mèsi, pwofesè Antoine Augustin, pou disponibilite ou. Pwofesè Augustin ki genlè gen yon tous la, oubyen yon rim ki ap fatige li. Mèsi kanmenm pou disponibilite ou. E Jonas, m ap remèsye w, m ap remèsye oditè ki te fè m onè, ki t ap tande mwen. M panse w soulve yon deba la ki enpòtan. Menm lè se pa mwen k avèk ou, lòt envite w yo, m panse fò w kontinye ak deba a sou la kesyon du modèle démocratique haïtien. E m panse sa ka ede peyi a wè pi klè. Epi tou, ant on retour à l'ordre constitutionnel oubyen adrese pwoblèm effondrement de l'État, kiyès ki pou adrese avan? Non, m panse ke fò n al, fò n al. C'est encore un autre point du débat. Wi, men pa bliye m di w, m pa gen tan devlope l pou ou. Ou nan double effondrement, l'État et la société. Lòd sosyal, lòd etatik, yo koabite, yo dyalektik, men yo pa menm. L'État n'est pas la société. L'État est là comme mécanisme, comme structure pou pèmèt sosyete a refè l, pou òganize la nation et la société. Donk, double effondrement sa fò n chita nan yon deba pwenti 1, 2, 3, 4 pou moun yo byen konprann li. Pou yo wè ke èske se pa sosyete a pou n al remanbre anvan, de sòt ke moun yo ka gen yon meyè rega sou Leta, ou èske se Leta pou n al remanbre anvan? Donk, se yon deba enteresan, m panse ke k ap pèmèt nou fè yon pa an avan. De tout fason, pou m fini nan nòt pawòl la, tout moun konsyan jodi a la, kote nou ye nan sistèm nan, nou pa ka avanse pi lwen. Fò se yon revèy kolektif, se yon priz de konsyans nasyonal pou moun yo konnen peyi sa se pou nou. Nou pa dwe l kite l pou moun yo. E fò n kole zepòl ak zepòl nan yon gran mouvman sitwayen, nan yon gran mouvman sivik pou nou kraze sistèm sa pou n ale dlavan. Mèsi a nou tout ki t ap swiv emisyon Kafou un peu partout à travers peyi a et à travers le monde. Merci à nos metteurs en ondes à la fois à Pétionville et à Miami. À l'antenne, c'était Jonas Dowiska qui vous dit au revoir. Telechaje aplikasyon Radio Mega 1700 AM sou telefòn ou jodi a. Jodi a. Konsa, w ap ka tande an dirèk, an la pou la, tout emisyon Radio Mega Miami ak Radio Mega Haïti yo. Tout emisyon Radio Mega Miami ak Radio Mega Haïti yo. W ap kapab tande menm emisyon ke w te rate yo pandan jounen an. W ap kapab tande menm emisyon ke w te rate yo pandan jounen an. Annik telechaje app Radio Mega 1700 AM lan. 1700 AM lan. W ap ka tande san pwoblèm tout emisyon kilti, spò, mizik, politik, Radio Mega ou renmen yo 24 sou 24. Aplikasyon sa a gratis. Al telechaje aplikasyon Radio Mega.